Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, e m pote yon videyo pou nou, nou pral pale de yon atis. E atis sa, se yon atis ki ta sipoze fè anpil bèl bagay nan HMI lan, but nou poko ka wè sa li ap pote. Tande, but anvan m kòmanse pale de atis sa, ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa. Ou menm ki ta renmen pataje yon videyo pou nou, sa pap deranje nou. Ou poko fè yon kòmantè, fè l, paske sa pap deranje nou. Fè kòmant lan, ann grandi chanèl la, sa n ap fè a bèl, ou renmen l, m renmen l, so ann fè l mache. Tande, e atis sa ke m pral pale de an, e anpil nan nou konnen l, ka sa tou ka gen kèk moun ki pa konnen l. Nou pral pale de Wid. Wid, e nou konnen pakou Wid nan Zenglen, e misye te fè yon bèl travay nan Zenglen. Apre sa, misye te vini, li fè Wid Mizik. E Wid, misye te sòti, li gen band ni, li t ap jwe trè byen. Wid te sòti yon premye mizik, e Wid te sòti de mizik, m kwè, de mizik ki te Ou pa merite m avèk Kole. Se te mizik sa yo misye te sòti, ki te fè yon bèl pakou, ki te fè tout moun konnen ke Wid pral kraze HMI lan. Apre, pa san bliye ke misye te vin avèk yon konpòtman, avèk de seri abiman, kote l ap mete designer sèlman, jan l pèfòme, fason l kanpe nan HMI la, te kòmanse bay anpil moun pwoblèm. Apre sa, Wid te vin sòti Kout Ba. Se te yon istwa l te ye, ki t ap kontinye. Misye te sòti Kout Ba, ki te fè anpil bri tou, e ki vrèman enteresan. Jiska mentnan, se youn nan bèl mizik misye. Kole avèk Kout Ba, se youn nan pi bèl mizik ke misye te kapab sòti pandan ke li solo. Apre sa, misye pa t ret kanpe, li te sòti Mwen Beni. Mwen Beni, anpil moun nou konnen ke li te fè videyo sa avèk Fednaelle, se te yon bèl pwojè, men sa moun te espere nan mizik sa, se pa sa li te fè. Mwen menm, m p ap ba w manti, m te espere mizik sa te ta pral youn nan pi gwo mizik, pou jan pwomosyon te fèt, jan yo t ap pale de li, tout sa k t ap prepare yo, m panse li te ka pi gwo ke sa. Men mwen panse akoz de Fednaelle ki te nan mizik videyo a, sa ede videyo a fè yon afè de 3 milyon view sou YouTube. E mizik lan pa fè bri kòmsi pou moun ap woule l jwe, e jwe nan klèb menm jan Kole t ap mennen. Men Wid te anonse ke l ap travay albòm, l ap gen lòt mizik ki pral sòti. E tout moun ap tann li. E apre sa, misye te gen kèk bagay ke mwen menm pèsonèlman, m te dekouvri lakay misye ke m pa t renmen. Tankou lè misye al pèfòme, misye mete sekirite devan bagay la. Wi, m kapab konprann ou vle pa èt avèk yon bagay. Men pa bliye nou gon sistèm, ou se yon atis, lè medam yo fè deplasman, yo fè deplasman pou ou. Yo fè deplasman pou yo kapab manyen w. Men lè w mete sekirite, moun pa ka avanse sou stage lan, sa ap kraze popilarite w paske medam yo ki fè deplasman, se pou ou yo fè l. W ap itilize yon estrateji ki pa bon pou ou, ki kote ke w ap bloke moun pou yo pa rive sou ou. Men sa pa rete la, apre sa, misye te kòmanse, m pa konnen si l te wè erè yo, paske sa te rive plis nan Sendomeng, anpil moun te konn te pale, te pote kritik sou sa. Epi youn nan lòt bagay ankò ke m te remake, e misye plis kwè, aktyèlman la m ap gade misye, se plis abiman ke misye ba nou mizik. Se plis abiman ke misye ba nou mizik. E sa nou vrèman ap tann nan men misye, se mizik, men misye se abiye, bagay. Men nou pa ka kraze atis lan paske li se yon talan konfime. Wi, gen yon vokal anraje. Men nou jis vle plis mizik nan men Wid ke l ap pede montre nou abiman, jan l fre, jan l kanpe. Wi, nou tout gentan wè ke w fre. Kounye a pote mizik pou nou, pou nou kapab konsome nou menm. So, m pa konnen si gen bagay ke m rate, se sa m te vle jis di de atis lan. Ou menm ki santi gen bagay m pa di, ou ka fè l nan comment lan, mwen m ap tou aprann de sa. Paske sa m pote a se opinyon pa m, se jan m wè de seri bagay, m fè yon ti pale de yo. Ou menm si w gen kèk bagay ou vle, you know, pataje avè m, fè l nan comment lan. E nou ka pale de yon lòt atis. Si w vle m di de mo de yon lòt atis, fè l nan comment lan. E kontinye gade, pataje, epi n ap wè nan yon lòt videyo. M te la, m pa la ankò. Kri!